que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. For you who only speak English, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, whomsoever believe in him shall not perish, but have everlasting life. An nou di amèn. M pa tande w, an nou di amèn. Ebyen, se konsa, pou nou kapab antre, nou wè Bondye li menm, li travay avèk lòm. Pafwa dan lavi, vous avez besoin tout fòmalite demande dèzòm pou èt pwospè. Men nou konn yon bagay, nou pase tout lavi nou, nou pa janm gen anyen pou nou ta, sa nou jwenn se dezespwa, dekourajman, avan ke nou kapab rankontre nonm ki rele Jezi de Nazarèt an. E lè w rankontre Jezi, ebyen kèlkeswa jan sitiyasyon an ye, li posib pou bon Jezi kapab chanje sitiyasyon. E se konsa nou pral gade listwa la. Ebyen, si nou gen yon Sovè ki kapab fè tout bagay, lè nou gen pwoblèm yo tou, se pou nou remèt pwoblèm yo o pye di Mèt. Sovè a, non l rele Jezi. Kèlkeswa sa nou bezwen an, depi nou mande Jezi l, Jezi ap fè l pou nou menm. Nan sitiyasyon ke nou twouve nou, nan kèlkeswa pwoblèm nan, andikap ke nou ta twouve nou, rele Jezi, kisa Jezi ap fè? L ap delivre nou. E lè n rele Jezi, ebyen gen delivrans. Li fè nou pwomès. Nou wè Pyè avèk tout lòt disip yo, mesye yo te kòmanse de pasyante akoz kòman yo wè yo pase tout jounen lanwit lan, y ap voye filè, anyen pa janm pran, yo kòmanse dekouraje. Yo rive nan maten, yo kòmanse voye filè, anyen pa janm mache. Men nou pral gade, premye nou di w sijè an pa bilye, e nou di w nou gen yon gran sijè, la présence de Jésus est suffisante. Gad moun ki bò kote w lan di, se sèl Jezi w bezwen pou tout bagay kapab mache byen. Se sèl Jezi w bezwen pou tout bagay ka mache byen. Kèlkeswa pwoblèm ou genyen an, ou bezwen Jezi. W ap travèse vale a, ou bezwen Jezi. W ap travèse montay yo, ou bezwen Jezi. Ou nan lamè a, w ap voye filè, w ap voye filè, ou pa janm kapab pran anyen, ebyen ou bezwen Jezi. Menm si moun ap gade w, ou poko wè w ka pran anyen, paske lè moun ap gade, yo wè w ap voye senn, senn ap fèt, ou poko janm pran anyen, ebyen y ap di nonm sa lan pa konn sa l ap fè. Men pafwa m ap di w, lè w rete nan travay lan, lè w ap voye filè, ou wè w poko ka pran pwason, ebyen se pa dekouraje pou dekouraje, se pou mete lafwa nan Bondye. Se pou mete lafwa nan Bondye, kanpe fèm nan Bondye, kanpe djanm nan Bondye, se pou di Senyè, avè w m ap mache, Senyè, m ap kanpe avè w, ke sa bon, ke sa pa bon, m ap kanpe avè w, m ap voye filè a, tout tan m poko jwenn pwason, m ap rete nan pye Senyè. Konbyen moun ki vle rete nan pye Jezi aswè a? Konbyen moun ki vle rete nan pye Jezi? Paske lè w rete nan pye Jezi, ebyen nan pye Jezi, nou di gen lavi. Nan pye Jezi, genyen solisyon. Ebyen gade listwa a, Jan rakonte nou kòman detay lan kòmanse. Nèg yo pran, yo sòti. Paske pa bliye, avan menm Jezi te rele lè 12 disip, li di mesye yo, m ap pran nou nan andeyò lan, nou te gen pwofesyon, nou gen madanm, nou gen mari, kite pwofesyon n ap fè an, ebyen m ap fè nou pèchè dèzòm. Lapè Bondye avè w. Olye ke n ap pèchè an pèchè dè pwason, m ap fè nou vini pèchè dèzòm. Pa bliye yo chak te gen yon pwofesyon nan men. Nèg y ap fè ti kòb yo, lajan ap antre, y ap antre, lajan ap antre pou fanmi, lajan ap antre pou madanm, lajan ap antre pou mari. Ebyen, sa k pase? Kounye a lan, lè Jezi rele mesye yo, pandan Jezi te la, bagay la t ap byen mache. Lapè Bondye avè w. Pandan Jezi t ansanm avèk yo, bagay la ap byen mache. Kounye a lan, Jezi mouri. E piske Jezi resisite, men l pa gen anpil tan pou l pase avèk mesye yo, nèg yo kounye a kòmanse, yo kòmanse pè, yo kòmanse santi yo gen pwoblèm. Paske Jezi t ansanm avèk yo, Jezi ap fè mirak, gerizon ap fèt, maladi ap geri, maladi a ap bay Bondye glwa, demon ap chase, demon tonbe, tout moun ap rele alelouya, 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 Jezi ap fè mirak. Lapè Bondye avè w. E kote Jezi antre, menm si te gen kokobe, fò kokobe an mache. Alelouya! Kote Jezi antre, menm si te gen malad, fò malad lan geri. Kote Jezi antre, menm si w te avèg, lè Jezi parèt, li pa nan pakèt pale, li di avèg la, wè se pou wè o non de O non de Jezi. Isi sa lan, ou kapab wè, mesye yo kòmanse santi yo gen pwoblèm. E mesye yo sa k pase, lè mèt lan fin ale, ebyen mèt lan mouri, kounye a y ap chèche Jezi, yo pa wè Jezi. Konbyen moun k ap chèche Jezi, yo pa wè Jezi? Lapè Bondye avè w. Pafwa w ap chèche Jezi lakay lan, w pa wè Jezi. W ap chèche Jezi nan vwati lan, w pa wè Jezi. W ap chèche Jezi nan travay lan, w pa wè Jezi. Pafwa w konn mande, èske Jezi bilye w? Non, m ap di w, Jezi pa bilye w, Jezi la. Lapè Bondye avè w. Se ou k panse Jezi bilye w, men Jezi pa bilye w. Nan pwoblèm ou ye a, Jezi pa bilye w. Devan lamè a, Jezi pa bilye w. Nan dlo nan zye a, Jezi pa bilye w. Nan traka lan, Jezi pa bilye w. Kèlkeswa sa w ap travèse, Jezi pa bilye w. Yon sèl bagay, ou bezwen rete fidèl avèk Jezi. Paske m ap di w, prezans li sèlman, li chè pase lò. Lapè Bondye avè w. Prezans Jezi chè pase lò. Prezans Jezi nan lavi w se gerizon. Prezans Jezi nan panse w se mirak. W ap panse avèk Jezi, ou ta pral fè operasyon, Jezi geri w. Lapè Bondye avè w. Men fò w rete fidèl avèk Jezi. Lapè Bondye avè w. Ebyen nou pral gade. Mesye yo kòmanse gen dout. Mesye yo kòmanse afebli. Yo kòmanse dekouraje. Aswè a m pa konnen konbyen moun ki dekouraje. Nan travay Bondye rele w la, li pa rele w pou dekouraje. Lapè Bondye avè w. Nou se sòlda, nous sommes des enfants de Dieu. Nou.